E se rete n rete n wè Jeff, Jeff, chen mechan, anvayi nou. Yo anvayi nou, yo okipe tout teritwa a. Yo pran Jamo, Vodrèy, Masyal. Nèg sa yo fè zòn sa yo santi. Yo pran Pyè 6, e Tènwa, on bò lan Tènwa, Sat, Lakou Malo, e Lakou Malo yo chita, yo pran tout Lakou Bètè, tout zòn sa yo, zòn ki santi, jou, e Ri Jèmen, Blancha, Lawous, zòn sa yo, e kadav w ap konte. Paske menm pase w pa ka pase tèlman zòn sa yo. Nèg sa yo fè anpil krim lan zòn nan. Nèg sa yo tiye ti bebe, fanm ansent. Nèg sa yo fè anpil vye zak lan zòn nan. Men m ap di mèsi avèk Leta ki bay nèg sa yo pouvwa fè tout bagay sa yo. Paske m panse depi Leta te kanpe, li te ka entèwonp tout bagay sa yo. Paske yo gen cha, yo gen tout bagay nèt. Yo pa ta dwe kite nèg yo ansasinen pèp la konsa. M ap di mèsi tou avèk ansyen depite Site Solèy la k ap bay nèg yo pouch pou tiye pitit pèp, ki se ansyen depite Lemè k ap fè tout bagay sa yo. M ap di l mèsi, paske m panse pèp Laplèn pa fè moun mal, yo pa enmègde moun nan kominote a, nou toujou rete dousman. Men poukisa jounen jodi a se nou menm k ap peye pòt kase sa yo? Nèg yo konn kote pou y al fè bagay yo a. Men se kounye a la, se Laplèn yo vire, yo vire ba yo a, vin bay, vin touye moun nan Laplèn. Nèg yo, lè w pase Lawous, ou pase Masyal, tout kote w pase nèt santi. Men poukisa se nou menm ki merite l? Kisa nou fè? Poukisa se nou menm nèg yo chwazi vin touye pèp la? M pa konnen m gen ansanm avèk nèg yo, paske se viv ansanm li ye. Se viv ansanm li ye. E paske nou konnen se viv ansanm li ye, ki fè tout blòk nou genyen, nou konnen se blòk viv ansanm. Ki fè nou menm, si nou te konnen nou te genyen l, nou t ap mete manm lan bra nou, epi tou nou sène tout zòn nou, nou fèmen tout zòn nou. Sa vle di, depi moun nan t ap antre, nou t ap gentan konnen. Li pa t ap gentan antre pou l fè tout malè sa anndan lakay nou. Paske nou konnen se viv ansanm. Nou konnen se viv ansanm. Dayè, e m mèt di, se viv ansanm t ap touye viv ansanm. Paske tout zòn nou nèt, tout zòn nèt, ke l te anba lavil, Site Solèy, Kanaran, Kwadèboukè. M panse se tout nèg sa yo se viv ansanm. Paske m panse tout moun gen pouvwa antre lan zòn lòt. Paske si jounen jodi a la, se menm nèg viv ansanm ankò k ap tiye pwòp nèg viv ansanm ankò. Men m wè l pa fè sans. M panse si gen viv ansanm tout bon vre, m panse viv ansanm t ap te ka pran yon kondisyon kont nèg sa yo k ap fè tout devas sa yo lakay mwen. Ke l te pyès 6, li te lòt kote nèt, tout zòn nan vwazinat mwen yo nèt. Paske se viv ansanm li ye, m pa kwè nèg yo ka leve yon bon jou konsa, chak jou yo vini y ap touye moun lakay nou. Men nèg yo la lan Jèmen la, kounye a la se kay y ap boule maten an la. Depi 3 zè di maten nèg yo ap boule kay, y ap touye moun, y ap fè yon pil zak, y ap kraze bagay moun, y ap bote, yo fè dechoukay, yo fè tout bagay nèt. Men poukisa? M kwè yo te di se viv ansanm li ye. Men poukisa kounye a la se lakay m, se lakay mwen y ap kraze? Non, mwen menm m di yon moun sa, batay la, batay la vini pou batay, m reziye m batay, paske m pa mwen menm ki pral tiye pwòp san m ankò, paske nou tout se yon sèl. M pa mwen menm ki pral, paske lè w ap gade byen pou wè, lè nou ap batay, pou kisa, pou ki rezon? Jiska no jou m ap chache rezon batay nèg yo vin fè avè m nan la, m pa wè l. M te, wi nou te fè apèl a Viv Ansanm. Nou fè apèl a Viv Ansanm. E Viv Ansanm te voye jij. Li te voye jij, lè jij vini, menm nèg chen yo ankò sòti pou goumen avèk jij yo. Yo pa ka tande jij yo. E Viv Ansanm antre nèg yo. Menm kote Viv Ansanm antre nèg yo, bal eklate. Paske nèg yo se yon goumen teritwa y ap fè, se teritwa pa teritwa y ap mache pran. Men mwen te kwè se Viv Ansanm li ye. M pa kwè nèg yo ap goumen, yo pa ka ap goumen pou yo pran teritwa Viv Ansanm ankò. Paske nou se yon sèl. Men poukisa jounen jodi a la, nèg yo se sou mwen yo vin siye san yo? Ki pwoblèm ki te gen? Tout, tout, nou tout nèt se Viv Ansanm. Pa gen brigadye isit, brigadye isit. Poukisa se nou menm yo vin touye ankò? Si w te tande nèg ap di, e tè nwa sesi, tè nwa se lòt bò, bagay, e lanmò pa ka antre, e Jeff Golo a pa ka antre, e sesi pa ka antre. Non. Nou tout se Viv Ansanm li ye. Poukisa jounen jodi a la, se Viv Ansanm k ap atake Viv Ansanm? Bon, mwen menm, e m rele l, m rele Chen Mechan menm. M di Chen Mechan, ban m di w yon pawòl. Ou te di ou p ap vire bouch, djòl zam ou sou lakay mwen, sou Laplèn. Paske Laplèn se lakay ou. E m di Chen Mechan, ou menm avèk Jeff Gwo Lwa, nou gon defi nou te bezwen leve. Paske nou te di fò nou antre Pyè 6, fò nou antre tè nwa. Oke, nou antre, nou tiye moun. Nou fè tout abi k gen lan zòn nan. Men tout pèp la lan lari, Masyal, Vodrèy, e tè nwa, e Jèmen, tout zòn yo nèt la al kouche bò 3 men, y ap pase mizè. Poukisa nou pa fè yon trèv? Ann fè yon trèv, silvouplè. Ann bay pèp la yon chans pou yo antre lakay yo. Paske pèp la ap pase mizè. Ou te di w t ap goumen pou pèp. Poukisa jounen jodi a se ou k ap touye pèp la, se ou k ap mete pèp la deyò lakay yo? Ann fè yon trèv. Mwen menm mwen mande w li. Ann fè yon trèv. Li di m oke, li pral rele Jeff, paske e pa sèl li k ap goumen, e pa sèl li menm k ap goumen anbò a, li pral rele Jeff, li pral pale avèk Jeff, aprè l ap rele m. Kou jodi a, nèg yo, lè l fin pale avè m, e atò nèg yo ouvè kout bal. M rele Jeff, Jeff pa pran apèl, m voye mesaj ba li, li pa okipe m. Trè, trè okontrè, se tande m tande l voye 3 bis nèg vini lan bò a ankò. Bon, premyèman, se lapolis ki te arete m. E lapolis ki te arete m. Dezyèmman, se Viv Ansanm ki lage m. M pa ta ka pran, m pa ta ka pran kouraj Viv Ansanm pou m ta pase l anba pye, pou jounen jodi a la pou m ta ap goumen avèk lapolis, avè yo. Pou m ta ap goumen avèk lapolis avè yo. Lapolis ap fè travay li. Lapolis ap fè travay li. Bon, mwen menm, mwen viktim anba men lapolis. Cha yo pase la, nèg yo, cha yo vide bal sou nèg mwen. Nèg mwen pran bal, sa t mouri. Epi tou, chay la tonbe sou do m. Non. Lapolis ap fè travay li, m pa lapolis. Se yon chimè m ye. M pa lapolis, se gang mwen ye, m pa lapolis. Yo pa ka lage chay sou do m. Nèg yo ap chache kritè pou yo mete sou do m. Paske, kiyès ki ta, bon m pa lib. Oke, bon m pa lib, bon evade m ye. Kòman m fè gen kontak lapolis, m pral rele lapolis pou ap bagay. Lapolis vini, gon pil konpayi lan zòn nan. Cha yo vini, y ap bay konpayi yo sekirite. Men yo pa ka di se mwen. Poukisa se mwen? Cha yo vini, y ap bay konpayi yo sekirite. Nou gen Andal, nou gen Sejourne, nou gen Babankou, nou gen Lakouwòn nan zòn nan. Y ap bay biznis yo sekirite. Ok, bon mwen m rele cha, epi tou nèg mwen pran bal, nèg mwen mouri. Nèg yo se yon akizasyon y ap lage dèyè do sa y ap fè a. Bon, mwen menm sèl sa m te ka mande nèg yo, m ap mande nèg yo, m ap retounen mande chen mechan Jeff Kanaran yon trèv a sa k ap fèt yo. Ke yo bay popilasyon an chans. Sa k mouri deja mouri, sa k pran bal deja pran bal, sa k kay yo boule yo boule, sa k bay, bay moun yo chans pou yo antre lakay yo. Paske moun yo pa ka gen kay yo, yo gen zòn yo, pou y al pase mizè nan lari. Bay moun yo chans. Mwen mande nèg yo ankò yon trèv. Mwen mande Viv Ansanm yon trèv pou nèg sa yo k ap touye moun lan zòn nan. Mwen mande yon trèv pou sa, paske mwen menm batay la, m pa vle l, m pa vle kontinye batay la. Mwen mande yon trèv. E nou menm nou p ap goumen pou teritwa, nou pa Desalin. Nou konnen, nou konn byen avèk moun tou. Nou konn sa k rele zanmi. Jiska no jou se defann n ap defann, nou pa janm gen lide travèse kay moun. N ap defann, n ap defann, se wòl defansè n ap jwe, nou pa gen, nou pa jwe atak. Non, nou p ap ka kite l pou yo, e nèg yo, yo te antre, y ap oblije, lan trèv la, y ap oblije sòti. Bay moun, bay popilasyon an chans pou lekòl ouvè, pou tout bagay fonksyone. Pou tout bagay fonksyone lan zòn nan. Nèg yo, nèg yo boule tout, tout, nèg yo, nèg yo fèmen tout bagay nèt. Legliz, lekòl, tout bagay fèmen. Pa gen ka fonksyone menm. Menm mache moun pa ka fè. Paske yo boule mache, pran tout bagay nèt. Nèg yo dechoukay yo fè. Yo pa kite anyen. Yo pa kite anyen. E, bon, Jeff te bay lòd, te vin avèk bagay anjen lou l pou l koupe wout 9 la. Alò, m pa ka di si l gentan koupe l a si l pa koupe l. Yo pran anpil chofè moto, yo kidnape anpil chofè moto pou koupe wout la. M pa konn si yo gentan fin koupe l ak si yo pa koupe l. A, m pa ka evalye. M pa ka evalye. Paske se kadav sou kadav. Kadav sou kadav. Sa k rive lopital ki mouri, a, m pa ka evalye. Sa yo boule, m pa ka evalye. Paske nèg yo, nèg, pou mwen menm, sa k te gentan ale, y ale. Men sa k te rete, te gen konfyans lan nou, tout mouri. Men, yo gen anpil timoun zòn nan avè yo k ap montre yo wout. K ap montre yo wout pou fè yon ta de bagay. Timoun zòn ki bezwen vin chèf lan zòn nan. Bon, li pa fèb. Li pa fèb, men ou konnen, nou menm nou pa gen espri atake moun. Nou pa gen espri atake moun, n ap defann zòn nou. Paske si nou te fèb, yo te pran tout zòn nan deja. Men bon, m ap mande avèk Leta santral, Leta santral, pou l ede m ansanm avèk moun sa yo ki deyò a. Kòm yo di, se mwen k rele cha, e mwen k ap batay avèk cha, e mwen k ap sesi, e mwen k ap se lòt bò. Kòm m pa konnen mwen m gen endistri, m ka di se yon gang menm jan avè yo m ye. Demen si Dye vle, se pou chen mechan, demen si Dye vle y ap pou mwen. M ap mande Leta santral ede m avèk popilasyon sa a ki gen bò 3 men an, ki bezwen tounen lakay yo a, ban m yon kout men avè yo. Vin kanpe lan mitan batay la kòm yon abit pou separe batay la, pou tout moun ale lakay yo, pou tout pèp la retounen. Ke l te Chen Mechan, l te Jeff Kanaan, pou nèg sa yo repliye, ale lakay yo. E lè sa mwen m ap bat yon gwo bwavo ke pou Chen Mechan e Jeff Kanaan. Li touche m anpil paske m pèdi twòp moun. Twòp inosan mouri. Twòp inosan mouri. Pito m te wè nèg yo, se menm nou menm k ap batay ansanm avè yo a. M te wè n te gen sòlda k tonbe, n te gen, e batay n ap batay, sòlda ka tonbe, tout bagay nan tout bò. Men lè m wè nèg yo antre, y ap touye ti granmoun ki pa ka fè anyen, bebe ki pa ka fè anyen, fanm ansent ki pa ka fè anyen. Men poukisa? Poukisa m oblije mande yon trèv pou sa? Anpil pèd. Anpil pèd. Boule machin. Boule, a, anpil pèd ki fèt. Nèg yo pa kite anyen. Anojou la, ou pa ret nan jèmen an la, w ap jwenn nèg yo boule ap boule. E pa pè m pè, e pa lach m lach. Men si w wè m ap pale konsa, m gen yon feblès pou popilasyon an ki deyò k ap pase mizè. E sa fè m mal anpil. M pa travay pou sa. M pa travay pou sa menm, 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 menm. Paske, de tout evenman k ap pase, tout moun tande zòn Tènwa, Pyès 6, Masyal, Vodrèy, Jamo, Basan, tout zòn sa yo toujou rete trankil. Trankil, pa janm tande zòn nan lan anyen. Poukisa jounen jodi a, nèg sa yo vin mete zòn nan lan yon goumen ki pa menm konn poukisa goumen an la? M konnen tout zòn nèg yo t ap mache pran, se zòn ki te gen, kòman yo rele l, brigadye, e vle di ki gen nèg k ap pran rezo, k ap di, Jeff pa ka pran tèl kote, Gwo Lwa pa ka pran tèl kote, Lanmò pa ka pran tèl kote, Chen Mechan pa ka pran tèl kote. Ou poko janm tande sa lan bouch Jonès. E yo mèt al chache sou rezo a, yo p ap jwenn Jonès. Yo p ap jwenn li. Men pou sa jounen jodi a la, se pèp pa nou an k ap peye l. Bon, e lè yon moun pote sipò bay yon moun, e se lè moun nan deplase al kay moun nan, lè sa l pote sipò ba li. Mwen menm, nèg yo ap tire avèk pyès 6, fò m veye do m. E lakay mwen m rete. Jiska no jou, nou toujou lakay nou. Nèg yo ap tire sou zòn nou, nou tire avè yo tou. Jiska no jou, nou toujou rete la sou rivyè a. Yo vini pa gwoup, paske yo plis pase nou, paske nou menm, se zòn nou n ap defann, nou pa gen yon zòn k ap chache teritwa, anyen. Yo vini pa gwoup, nèg mwen repliye, pandan yo repliye, yo boule kay, yo touye tout moun nèt, tout moun nèt, nèt. Depi se moun ki lawous, yo touye tout moun nèt ki sou do rivyè, depi se malere, malerèz, timoun, ti bebe, a, yo touye tout. Nan sans sa, m ap toujou mande yon trèv pou nèg yo repliye al lakay yo. Gen moun ki rete ladan yo. Si w wè, si gon moun ki rete ladan yo la, se nèg k ap batay. Nèg k ap batay, pa gen moun ki rete. Mwen menm m pa kache di nou sa, menm madanm mwen, pitit mwen pa la. Bon, premyè fwa, premyè fwa bagay sa, mwen, bon, mwen, e premyè fwa mwen m ap pale lan mikwo, pa gen moun ki konn tande Jones ap pale lan mikwo. Premyè fwa sa fèt. Sa k ap pase yo fè m mal anpil. E se yon bagay m te bezwen lontan sa, pou m te jwenn yon près. Bon, wè, menm afè bagay près m pa konnen. E premyè fwa m nan bagay près, m nan bagay pale. Bon, wè, menm sou rezo m pa ye. Sa vle di bagay sa yo k ap pase atravè plenn nan pa fè m byen menm, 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 menm. Mango n ap manje, nou pa ka jwenn achte. E Jeff Gwo Lwa, chen mechan, bay pèp la yon chans pou yo retounen lakay yo.